fè yo pran lari. Alevwa kounye a moun nan anba tant. E kounye a pou t ap motive moun yo pou yo pran lari Izolan. Ou a wè si w di yon moun ann al manifeste, lè l sòti l al manifeste, lè l tounen yo ka pran tant li, yo ka kraze l. Bon e kounye a moun nan pa posede anyen, e kounye a pou moun nan pi vyolan, e kounye a pou moun nan pi frajil. Se kounye an pou moun nan pi frajil. Sa w di a pa kanpe sou anyen. E lòt rezon ki fè m fè videyo sa, se pou m ka reponn Izolan. E m t ap tande Izolan ki t ap pale avèk Janmsotba. E dantre de jeu, m ap di tout sa Izolan di nèt nan Janmsotba yo, 90 pousan, 95 pousan nan sa Izolan di a Janmsotba yo e laverite. 90 pousan ak 95 pousan sa Izolan di nan Janmsotba yo e se laverite yo ye. Men atansyon Izolan. Ban m rale kèk byenfè. Alò, ban m rale kèk bagay ou fè e ke ki merite pou moun onore e ke ki se bon bagay yo ye. Efektivman, ou se yon nèg ki patisipe nan foutbòl. Pa egzanp, ekip ou gen Akayè a, ou wè nan ki nivo ekip la te moute gras a ou menm. M sonje anba Dèlma, Efektivman, ou vin mete yon paryaj pa m, e e sa k fè m di 95 pousan sa w di a e verite. Lè nou fèk rankontre, e ou vin met paryaj pa m lan, e ke mwen te di w m pa bezwen lajan nan men w. M pa bezwen lajan. Sa ki enpòtan, si paryaj pa m nan ap ouvri la, gon ekip ti jenn fanm, ti jenn gason nan zòn nan la, se yo k pou travay ladan l. Paske imaj y ap bay de geto a, e bandi, se nèg a zam e pa moun sa yo sèlman k genyen. Efektivman w te aksepte mete l. E sa k te pi bèl nan bagay sa yo, e pa t fanmi m ki te travay ladan l. M pa t menm kwè gen nèg ki gen zam ki te gen fanmi yo ki te travay ladan l. Se timoun zòn nan ki gen nivo, gen ki fè filo, gen ki te nan inivèsite, e ke se yo menm nou te mete, yo vini yo travay nan bagay la aprè y al lekòl yo, y al etidye nòmalman. M sonje tou, m t ap òganize chanpyona ba Dèlma, e non sèlman w te ban m konbyen douzèn mayo, Pou chanpyona, lè m ap fè final la, nan final chanpyona ou te ba nou yon pakèt konbyen douzèn mayo e ou te ban mwen prèske 50 mil goud pou prim twazyèm plas la. Swa, wè, m kwè e te pou prim twazyèm plas la, ou te ban m 50 mil goud. M sonje, m sonje sòm nan men m pa t, men, swa e pou twazyèm plas la oubyen pou dezyèm plas, m pa sonje. E. M sonje tou, ou t ap fè demach lè te gen je 9, je pèp, pou te gen yon lapè ki te fèt pou tout geto yo te reyini. Potko gen viv ansanm, te gen je 9, je pèp. Lè sa a, ou menm, ou t ap eseye fè yon demach pou wè kòman pou tout geto yo te ka fè kanpe sou batay y ap mennen an pou nou tout te met tèt nou ansanm. Tout sa yo, Izolan, se bagay ki merite pou nou felisite. E mwen menm, mwen toujou felisite l, m toujou konn sa yo. Nou pa moun fou kòmsi nou e mal sèlman nou wè, sa w fè ki byen yo, nou pa pale de yo. Non, nou konn tout sa w fè ki byen yo. M felisite w. Men kounye a, ban m antre nan lòt bagay ou di nan Janmsotba yo toujou. Nan Janmsotba ou di, ou te pran lari a, ou t al fè manifestasyon kont Jovenel Moïse. Paske Matisan te gentan pèdi. Ann ret nan pati sa Izolan. Jodi a la, ki kantite zòn ki pèdi? Paske m pa vle ale, m vle metodik nan videyo sa m ap fè a. Paske m pral pran Solino lòt kote w di k pèdi yo wi. Ou te pran lari nan manifestasyon. Ok ou tal mande pou jovenel kite pouvwa ou tap di jan jovenel tap dirije a pa bon paske matisan selman te pèdi selman matisan ki te pèdi ou te pran lari pou tal mande e ke pou jovenel ale jodi a izolan solino pèdi gon bò nan gresye ki pèdi plato santral gon bò ladanl ki pèdi. Kafou fèy pèdi. E plas Jeremi lakay ou li pèdi. An e Dèlma 30 pèdi. Sa vle di si paske m vle w lwayal, m tap tande w tap pale, fòk ou lwayal. Si w di w te leve kanpe kont Jovenel, se paske Matisan te gentan pèdi, paske Jovenel t ap mal dirije. Kounye a ki kantite zòn ki pèdi la k fè w poko leve kanpe? Ki kantite zòn ki pèdi ki fè w poko leve kanpe? Sa fè 1. Dezyèmman Izolan, ou pale, ou di, si m fè tout moun retounen lakay yo, ou menm w ap pran lari pou vin manifeste avèk pèp la, si m fè tout moun retounen. Ankò yon fwa, ou pa fin lwayal nèt. Ban m eksplike w poukisa. Ban m eksplike w poukisa. Sa k fè moun yo kite lakay yo jodi a, se paske zanmi w, m pa pral di bòs ou, m di zanmi w, wè pa respè pou, wè m ap pale avè w Izolan, m ap pale avè w anpil respè. Zanmi w Dimitri Vob te gon kontra blakawout, gon ti nèg nwè, nèg mòn, gwo djòl, peyizan, gras a François Duvalier te vin mete nou sou moun, pa janm bliye sa pèp ayisyen se François Duvalier apati de mouvman nwaris 1957 lan ki fè ti nèg nwè ka okipe gwo fonksyon. Ti nèg nwè sa k rele Jovenel Moïse la, zanmi w Dimitri Vorbe te konn ap touche 12 konbyen milyon dola pa mwa. Li pran kòb sa, li envesti nan swadizan sa nou rele klas politik la ki gen SDP ladan l. M pa pral nan site non pou n fè videyo a pi kout. Ebyen Izolan, se nèg sa yo kounye a k ap destabilize peyi a, enpeche prezidan Jovenel Moïse travay. Se nèg sa yo k met zam nan katye popilè wi. Izolan èske w konnen lè Jenèf kreye Jovenel Moïse pa t gen anyen pou l wè a gang? Men mwen di manti, m wè gen jounalis ki kontinye ap fè manti, k ap krache sou kadav prezidan. Yo touye l, yo detwi karaktè l, yo detwi karaktè l, yo asasinen l, epi menm nan lanmò l nou kontinye ap detwi karaktè l. Jovenel pa t gen anyen pou l wè a gang. Manti, mwen Babekyou k di l. Jenèf se te emanasyon Jimmy Cherizier Barbecue, Andris Iska, Krisla. Ki te vin met tèt li a tout lòt nèg yo ki te vin fòme G9. Kounye an Izolan, zanmi w Dimitri Vorbe, paske Jovenel t ap koupe kontra l pou l te bay peyi a kouran 24 sou 24, itilize, jan m sot di w lan, klas politik la, jounalis visye, jounalis kowonpi, Ebyen li tou pase li tou pran nou tou. Li tou itilize nou menm atis konwonpi, atis visye ki pa janm pran okenn inisyativ nan peyi an. Lè m di nou pa pran inisyativ lan, kòmsi an pou n patisipe aktivman nan seri de pwojè devlopman. Ebyen, Dimitri Vorbe sèvi avèk ou, li fè w pran lari pou vin mande si Jovenel, pou Jovenel ale. Men Jovenel Moïse pa t gen anyen pou l te wè avèk G9. Kounye a se nèg SDP yo, se nèg Dimitri Vorbe t ap finanse yo. Ou wè m pa di Dimitri Vorbe finanse w? Paske ou menm, ou pa konn met zam nan geto a. Men sa pa t enpeche, paske w te vin jwe pou nou nan geto a, yo te di e bandi w ye, e gang w ye. Ou menm, yo, ou pa konn bay geto a zam. Men malgre sa, jounalis ki kache bouda yo aletranje te sòti pou yo fè w pase pou gang. Ebyen, se menm politik manti sa a yo fè sou Jovenel. Men sa yo t ap di sou Jovenel yo, e te manti. Ebyen kounye a se nèg sa yo ki met zam nan katye popilè yo ok ki vin kreye G9 anfas viv anfas je pèp. Ebyen se zam sa yo te mete nan katye popilè yo ki kreye G9 pou yo te destabilize Jovenel la jodi a ki vin bay viv ansanm. Kounye a Izolan ou di pou m fè moun Solino tounen lakay yo. Pou m fè moun malere malerèz soti lakay yo, epi lè sa w ap pran lari. La ankò w ap bay manti. W ap kache paske w pa ka pran lari poutèt zanmi w. Si se a yon lòt moun m t ap pale, m t ap di bòs li, men ou menm m ap di zanmi. E m renmen senserite w, lè Janmsotba mande w, Dimitri Vorbe ou di yè pou lavi. Paske ou rekonèt kantite byen Dimitri Vorbe fè pou ou. Efektivman, ou di lè gen timoun yo bay bous detid ki pa ka al etidye, w al kot Dimitri Vorbe, Dimitri Vorbe e egzekite sa yo pou ou. Se trè byen. Le pavé mozaïque, jan m t ap eksplike ti konpè k rele Theriel la. Le bien et le mal. Ou fè anpil byen, men fò w aksepte sa se yon mal li ye. Si efektivman w vle pran lari, al gade lè w te pran lari kont Jovenel Moïse, ou t ap mande, ou t ap di chak dimanch w ap nan degrenn Jovenel Moïse. Si efektivman e paske Jovenel t ap mal dirije ki fè w te pran lari, jodi a la ou ta dwe nan lari chak jou. E pa chak dimanch pou w ta nan lari. Jodi a la, Izolan sipoze nan lari. Paske, ou te pran lari a e paske Jovenel t ap mal dirije. Ou te pran lari an, se paske Matisan te apèn pèdi. Bon, jounen jodi a, gen tout kote sa w m sot site la ki pèdi. Jounen jodi a, gen tout kote sa yo ki pèdi. Fò w koyeran, frè m. Fò w koyeran. Yeah, fò w koyeran. E pou di moun yo, fò w fin lwayal nèt. Ou kòmanse lwayal, fò w lwayal nèt. Fò w di moun yo te pran lari, paske zanmi w Dimitri Vorbe te nan yon goumen a Jovenel Moïse pou kontra l ki te koupe. Ou te pran lari pou te sipòte zanmi w Dimitri Vorbe. Menm jan Ti Joe Zeni te vin sipòte w. Se pa lòt bagay non. E konsa pou bay li. Kounye an, pa gen challenge. M ap tou di jan m sot ba sa. Ou pran kè m. Men pa gen okenn challenge. Kesyon Izolan ap vin di m e ke fòk moun nan katye popilè yo retounen pou pran lari. E pa vre. Lè w te pran lari pou Jovenel, lè w te pran lari sou Jovenel la, pa t gen tout katye sa yo ki te pèdi. Bagay yo te pi bon sou Jovenel. Si w te pran lari sou Jovenel efektivman, se paske Matisan te pèdi. Ebyen, jodi a ki kantite zòn ki pèdi kounye a ki ta merite pou pran lari? Si sou Jovenel Moïse, ou di Jovenel t ap mal dirije peyi a jan l te ye la, jodi a la, ann gade katran aprè nou fin tiye l. Ann gad lè, Izolan, ann fè yon konparezon ant lè Jovenel te la w te nan lari an avèk jodi a kote m chita m ap fè videyo sa 12 jiyè 2025 lan. M ta renmen, m ta renmen w fè sa. Ebyen, lè m ap tande w, ou kòrèk, mwen di l, mwen di w kòrèk. Tout sa w t ap rakonte yo, ou fè yo vre nan geto a. Gen bagay ou di w sibi nan geto a, efektivman w sibi yo vre. Men mwen menm, m fè pati de nèg ki fyè de ou. M fè pati de nèg ki fyè de ou, ti nèg kòmsi geto, jan w di an, ti nèg ki sòti anba a la, epi ou, kòmsi mizikalman ou reyisi. Paske pa gen yon moun la jodi a depi y ap pale de mizik ayisyèn, ou di Izolan pou l pa konn kiyès ki Izolan. Mizikalman, ou reyisi. Ekonomikman, ou reyisi nan yon mouvman rap kote ke pa gen anpil rapè ki fini byen. Pa gen anpil rapè ki gen lajan an Ayiti. Moun ki fè mizik rap an Ayiti, yo fè l pa amou. Rapè ayisyen chante pa amou. Rapè ayisyen chante pou yo ka atis, pou yo ka sipèsta. Men an tèm ekonomik, rapè ayisyen pa gen lajan. Men ou menm ekonomikman ou sòti tèt ou. M fyè de ou. E se youn, sa fè pati de batay pa m nan, nan Nouvèl Ayiti a. E m tande jan m sot ba di e ke si m fè egzakteman sa Izolan di an, fè moun yo tounen, l ap vin envesti. Jan m sot ba. Zanmi Izolan t ap fè touye w. Ou genlè poko konprann sa k sistèm nan, kòm kriminolog. Ou poko konprann sa k sistèm ki gen Ayiti an. Alò, ou konnen ou pa twò, ou pa la, ou pa konprann sa k sistèm nan. Ou pa t ap ka vin envesti la, gason m. Okontrè, m t ap kontan. M t ap tande e Janm sot ba Motòz. M anvi viv sa. Janm sot ba Motòz. Ou gen mezon machin ann Ayiti. Janm sot ba makèt. Janm sot ba cargo shipping. Oh, m t ap kontan. Konbyen ti nèg nwa w wè ki gen bagay sa? Nan sistèm sa wi. Non monchè janm sot ba monchè. Ou ka gen boutik ou pap janm ka gen makèt. Ou ka achte machin aletranje pou vin pou vin pou voye Ayiti men ou pap janm ka gen mezon machin. Paske zanmi izolan yo. Zanmi izolan yo pran sistèm sa pou li, yo kontwole sistèm lan. Kòm kounye a vin gen viv ansanm, yo pap jwenn ti nèg geto pou fè sa pou yo. E wap pale sou rezo a la, e paske e sou rezo a w ye wi. Men si se antre w antre w vin fè devlopman nan peyi a, m ba w garanti nèg ti nèg e e e Sa n rele boujwa an Ayiti pa nan konpetisyon a moun non. En gade w t ap gade w wè e si se Janmsotba Motors ou gade w wè l pran dife. E gade w t ap gade si se Janmsotba Market ou wè l pran dife. E gade w gade w wè e otorizasyon pou ouvè mezon w pa janm ka genyen l wi. Otorizasyon pou ouvè mezon machin nan gade w gade w pa t ap janm ka genyen l. Kiyès ou konnen ki pa t ap janm ba ou l? Ti nèg nwè parèy ou. Ti nèg nwè François Duvalier goumen pou fè yo ka vin minis, vin fè yo ka direktè jeneral jodi a. Enben, se ti nèg nwè sa yo wi. E ke milat yo, siwolibanè yo t ap sèvi avè w pou yo pa janm ba w otorizasyon pou ouvè makèt la, otorizasyon pou ouvè mezon machin nan. En Janmsotba, gen bagay Ou kwè nan etid ou men, gade m di w m renmen sa, ou pran kè m. Wè? M te deja renmen liv deja men. Ou fè m retounen, ou konprann jan m di w lan. Ou fè m retounen ap frape ankò wi. M tou pwofite de ti brek yo ban mwen an. M kreye yon inèdtan chak jou kounye a pou m li. Yon inèdtan, dezèdtan, chak jou m fè yon ti lekti. Men, sa k gen ann Ayiti a kite moun ki konnen eksplike w li. Sa k gen ann Ayiti an. Kite moun ki konnen eksplike w li. M pa gen pwoblèm pèsonèl ak Izolan. E m swete Izolan pa pran l de fason pèsonèl. M pa gen pwoblèm pèsonèl avè w. Menm. Ti jenn gason ki sòti, ou sòti lwen pou w rive kote w ye la, kounye a pou m ta vin gen pwoblèm pèsonèl avè w. Ou sòti lwen pou w rive kote w ye la, kounye a pou m ta fristre pou siksè w, pou reyisit ou. Jamè. Sa m gen avè w la li pa pèsonèl. Sa m gen avè w la li politik. Ou gen yon zanmi w ki envesti gwo lajan pou destabilize peyi a. E se zanmi w sa ki pran tèt ou, ki sèvi avè w, ki fè w pran lari e ke w ap mande pou Jovenel ale. Jodi a, a moun zanmi w, a moun zanmi w lan te sèvi yo, pou yo te destabilize peyi a, pou yo te met zam nan katye popilè yo, pou te mande pou Jovenel ale, jodi a, se moun sa yo ki sou pouvwa. Moun lè w te pran lari ou tap di Jovenel ap mal dirije, Jovenel pa bon, e men Matisan pèdi, men sesi, e yo k sou pouvwa. Moun sa yo fè plis dega ke Jovenel Moïse. Ebyen kounye a ou sipoze pran lari an pou wap manifeste kont moun sa yo. Senp tankou bonjou wi. Lòt moun kap vin met lòt bagay. Ou konnen nou gen yon pèp ki renmen ti zigzani, yon pèp ki renmen zen, yon pèp ki renmen met pase genyen. Sa m gen avè w lan, li politik, li pa anyen pèsonèl. Piga moun vin pran l pou vin mete l sou plan pèsonèl. Ok? Ou te pran lari a enfo kont Jovenel. Ou te pran lari a pou granmesi kont Jovenel. E lè w te pran lari a pou granmesi, e pa t okenn paske Jovenel t ap mal dirije. Se paske enterè zanmi w te menase. Yo itilize w pou enterè zanmi w ki menase, ou pran lari an. Epi m fini. Kounye a, sa m mande w, pa, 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 rete lwayal, jan w lwayal la. Rete lwayal, jan w lwayal la, rete konsa. Ou kòmanse bay tout verite yo, kounye a, pa vin pase sou kote. M pap menm di defann tèt ou. Lè w ap vin di, wi paske Jovenel t ap mal dirije, paske, kounye a, se ou k pral mete lòt bagay. Paske si w di w te pran lari a paske Jovenel t ap mal dirije, sa 9 vòlè sa yo ap fè la? Sa premye minis la ap fè la? Sa 9 kalanbè sa yo ap fè nan tèt peyi a la? Sa 9 chawony santi sa yo ap fè nan tèt peyi a? Si efektivman ou te pran lari, se paske Jovenel Moïse t ap mal dirije. Ou te sipoze nan lari an la, w ap di m konsa, bon, bon Izolan kounye a wè, pawòl sa pito retire l nèt. O kòman ou pral mande on moun ki nan on kan pou l manifeste? Bon moun nan te lakay li, li wonfle, Menm lè kay la an tòl, menm lè l te ti kay kraze, moun nan te lakay li, li wonfle, l pete jan l vle. Nou te pran lari, nou te fè yo pran lari. Alevwa kounye a moun nan anba tant. E kounye a pou t ap motive moun yo pou yo pran lari, Izolan. Ou a wè si w di yon moun ann al manifeste, lè l sòti l al manifeste, lè l tounen yo ka pran tant li, yo ka kraze l. Bon e kounye a moun nan pa posede anyen, e kounye a pou moun nan pi vyolan, e kounye a pou moun nan pi frajil. Se kounye an pou moun nan pi frajil. Sa w di a pa kanpe sou anyen. Sa w di a pa kanpe sou anyen. Kesyon fè moun yo tounen. Non! Okontrè, w ap pran moun yo anba kan, w ap pran moun yo anba tant lan, w ap pran lari. Paske, lè w te pran lari sou Jovenel la, moun yo te lakay yo. Moun yo te lakay yo, yo te gen, omwen yo te ka achte sachè dlo a 3 pou 5, 3 pou 5 goud. Kounye a sachè dlo a e pa 3 pou 5 dola l vann? Konbyen kòb ti mamit diri vann sou, te vann sou Jovenel? Konbyen kòb ti mamit diri ap vann kounye an la Izolan? Se kounye an pou pran moun yo pou pran lari. Se kounye an pou pran tèt manifestasyon. Se kounye a pou fè Ti Joe vin sipòte w. M vin sipòte Izolan. Bon e kounye a pèp la gen bezwen w wi. Lè yo te fè w pran lari an, se paske enterè yo te menase, men kounye a pèp la bezwen w. Pèp w ap di w renmen an. Geto ou sòti ladan l lan. Geto ki, wè, menm lè tout moun ap ba w love kounye a, ap ba w love pou Izolan. Sonje nou te gen antesedan nou nan Jakmèl avèk tonton Ti Djo Zeni. Sonje nou te gen antesedan sa avè l. Jodi a si Ti Djo Zeni ka vin sipòte w, se paske w fè yon pakèt travay nan vi w. Men avan sa ou sonje istwa yo di ki imilyasyon tonton Ti Djo Zeni te ba nou nan Jakmèl? Sa Ti Djo Zeni vin sipòte w paske w fè yon pakèt efò nan vi w. Men jodi a fò w resòti ankò pou Ti Djo Zeni vin sipòte w. Lòt bagay ankò Izolan. Pawòl nou gen yon pakèt pouvwa wi menn. E sa map di a kounya l valab pou tout atis ayisyen ki pa janm angaje nou. E sa m tap di a wi, nou pa angaje nou. Kote ke tout atis ayisyen pran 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 desizyon. Ou wè lè enterè bòs nou menase, tout atis ayisyen nou met tèt nou ansanm. Men lè se enterè ti malere, lè se enterè peyi a, nou youn pa prezante. Nou te sipoze nan lari, kòmsi pou nap gide pèp la e nou menm atis yo. Oubyen nap fè de video kote ke nap di pèp la fòn leve kanpe, oubyen nap vin avèk de mesaj de pè, de solidarite, nap vin avèk de mesaj, ou konprann mwen, nap pran de zangajman kont gouvènman sa yo k la, men nou pap fèl, nou pè. Nou pap fèl, nou pè. Ou pa lè nou pral di a e mizisyen m ye m pa nan politik. Men tandike lè e te kont Jovenel la, lè enterè Dimitri Vorbe te menase a Boulos, nou tout te met tèt nou ansanm pou nou te pran lari. Lè sa nou te bliye si nou te mizisyen. Wè Ti Djo a li menm tèlman li pa ka pa vini, li di mwen vin sipòte Izolan. Ebyen m pa gon pwoblèm pèsonèl avè w. Men kesyon ap vin, ap vin, ap vin di ou fò n fè moun yo retounen lakay yo, ou konprann mwen, pou pran lari an. Lè w te pran lari kont Jovenel la, moun Matisan te te, te, te tounen lakay yo? Lè w te pran lari kont Jovenel la, èske moun Matisan te tounen? M pa kwè sa non. M pa kwè sa. Antouka. E Janmsotba. E avèk anpil respè, avèk anpil love ke m gen pou ou. E sa Izolan di an, m sot fè tout analiz yo pou ou, petèt ou ka pa gen tan pou gade tout videyo an. Men m swete a koupe, ya koupe l ti bout ti bout voye ba ou. Sa Izolan sot di an la, lè Izolan t ap pran lari kont Jovenel Moïse la, moun Matisan l di te deyò yo pa t janm tounen lakay yo. Ok. Izolan se yon nèg ki fè yon pakèt bagay pozitif nan kominote nou an. E Izolan e fè yon pakèt bagay pozitif nan geto yo. E Janmsotba m pa gen yon pwoblèm pèsonèl a Izolan. M pa gen yon pwoblèm pèsonèl a Izolan. Men, mwen nan yon batay, pandan m ap di sa, N ap raple m, yon manifestasyon m te fè anndan Lasalin, m te nan tèt yon manifestasyon ki t ap di, fòk Jovenel ale, fò l ale, fò l ale. O fò Jovenel ale, fò l ale, fò l ale. Poukisa m te fè manifestasyon kont Jovenel? Mwen menm k ap pale la, poukisa m te fè manifestasyon kont Jovenel? M te fè manifestasyon kont Jovenel paske èske n konn se sou Jovenel Moïse mwen viktim plis? Pou vagabon k ap sal, jounalis vagabon, jounalis delenkan k ap sal non prezidan Jovenel, k ap di Jovenel Moïse kreye gang yo. Tout frap mwen pran sou la, mesye, tout frap Jimmy Cherizier Barbecue pran e sou Jovenel Moïse lapolis sakaje m plis. 17, 18 jen 2021, avan lanmò Jovenel, lapolis antre Dèlma 6 fè dega. E sa k fè m pral manifeste kont Jovenel wi. E se nan kòlè sa Ti Tony pral peye wi. Se nan menm, e menm swit kòlè sa yo Ti Tony peye pou li. Lapolis antre lakay mwen, lapolis sakaje l sou Jovenel. Ebyen èske nou konnen jiskaske Ariel Henry ale, m pa janm sibi atak? Tandiske m goumen rèd konsa kont Ariel. Èske n konnen Garry Conille vini e demagoji k t ap fèt, m pa t janm pran frap. Jan w tande Theriel t ap fè djòl li fè bòkyè, lapolis ap fè sesi a, pa t janm gen bagay konsa yo vre. Èske n konnen 9 vòlè sa yo vini, se dwòn yo lage, 9 vòlè yo pa janm briding mwen. Pa janm gen operasyon bagay kout nèg yo ebranle m vre. E ranse w tande Theriel a Morvan ap fè djòl yo fè bòkyè. Kounye a yo pran lage dwòn sou mwen an kòm on siksè. Ebyen e sou Jovenel Moïse wi. M viktim tout bagay. Kounye a fò m gen kouraj pou m di e ke menm mwen menm m te fè manifestasyon kont Jovenel. Men manifestasyon m nan, ki enterè manifestasyon m nan? Paske Jovenel, y ap di, y ap di m ap travay pou Jovenel. Epi m pa janm pran yon semèn pou m pa pran 2 operasyon nan semèn nan. E Jovenel Moïse ki kòmanse kraze ba Dèlma wi. Ay tout operasyon m pran e sou Jovenel. Tandike nou te di m ap travay pou Jovenel. Jovenel Moïse pa gen anyen pou l te wè a bandi. Jovenel Moïse pa gen anyen pou l te wè avèk gang. Jovenel Moïse manti. M tande jounalis la di oh Jovenel te di lè m mouri e sa m ap kite e sa l ap kite pou nou an. Kòmsi yo vle atribiye deklarasyon sa avèk Jenèf lè a. Bann mechan, bann vagabon. Ebyen se bagay sa yo, chak fwa m sonje yo fè m pi chimè kont nou. Antouka Izolan, e m pa gon pwoblèm pèsonèl avè w. M pa gon pwoblèm pèsonèl avè w. M pa gon pwoblèm pèsonèl avè w. E sa m di a m kenbe l, m kanpe dèyè l. Fòk ou pran lari a. An atandan ou poko ka pran lari a, e pran angajman. Mande moun ki nan kan yo pou yo kòmanse leve kanpe. Yen fò n patisipe, fò n pran angajman. M pran w kòm yon figi ki koni, ki bagay. Men sa m di a l valab pou ekip lòt atis tou ki te nan lari a wi. M pran li valab pou yon ekip moun ki t ap pran pozisyon, ki t ap tiye Jovenel, detwi karaktè l, tiye karaktè l, detwi karaktè l wi. Men pwoblèm menm avè w pa pèsonèl monchè. M pa ta ka gen pwoblèm pèsonèl avè w, ti nèg dwè ki goumen k rive kote w ye a monchè. Li pa pèsonèl ok. Ankò yon fwa, tout moun, tout moun endistenktèman ki patisipe nan detwi karaktè Jovenel Moïse, tout moun ki patisipe endistenktèman nan touye Jovenel Moïse, nan touye Jovenel Moïse, atann nou yon jou e ke l mèt aprè 5 an, 10 an, gon moun k ap bap li pran nou epi l bay Jovenel Moïse jistis. Moun k ap pale a rele Jimmy Cherizier Barbecue. M se prezidan e pòt pawòl pati politik Viv Ansanm. Lajenès pa janm bliye sa. Mesaj pa m pou nou. Kontinye fòme tèt nou. Mwen, ay tablèt mwen. Liv mwen, tablèt mwen. Liv mwen, tablèt mwen. Ok? Kontinye fòme tèt nou. Konesans se pouvwa. Lè w konnen, moun p ap ka sèvi avè w nenpòt jan. Wè men menm yo ka eseye detwi w, men yo p ap ka itilize w tankou kapòt pou yo jete w. M ale, m renmen nou anpil.